Sa a, se yon mesaj anbasad ameriken ann Ayiti. Mesye, viza ou apwouve. Mèsi e bòn jounen. Suivant! Bonjou, konsil. Bonjou, mesye. Ou wè m pi chèlbè jodi a? Wi, vrèman, mesye. Ok. Sa se papye kabrit yo, sa se papye bèf yo. Bon, nou konn tout dokiman pa m yo isi a deja. Pa gen anyen vrèman ki chanje, donk se menm kout klaksòn nan, penp, penp. Wi, mesye, m pa bezwen dokiman yo. Mesye, sa fè 3 jou depi ou te vini la. Pa gen anyen ki chanje nan sitiyasyon ou. Mesye, malerezman, ou pa kalifye pou viza jodi a. Dezole. Suivant. Ala nèg devèn, mesye! Si pa gen anyen ki chanje nan dosye ou, ou pa menm bezwen retounen pou yon lòt antrevi. Paske lalwa ameriken sou imigrasyon pa chanje. E konsil la ap ba w menm repons ke yo te ba w anvan an. Se te yon mesaj Anbasad Ameriken ann Ayiti.